Hello, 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 bonjou, bonswa. Sa depan de nan lè ou pral gade videyo a. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Pou moun ki pa konn non an, se Jean Carline Taby ki pase eskize nou dèske nou te fon kanpe feyton an. Ok, te gen yon ti pwoblèm ki fè nou pat ka kontinye l, men kounye a tout va bien. Mwen di nou yon gran mèsi paske nou konn kòmante, nou like, nou pataje, mwen di nou mèsi bokou, e mwen menm tou m ap fè sa pou nou. Dakò mes amours, anpil eskiz, se jis yon pwoblèm ki te fè ke nou potko lage feyton an. Nou pral kontinye l. Avan menm nou kontinye l, mwen di fòk mwen eskize nou paske mwen konnen nou t ap tann feyton an. Anpil eskiz, se pa fòt nou, se jis yon pwoblèm ki fè ke nou potko lage l. Men nou pral kontinye l. Mèsi bokou. E mèsi a chak moun ki abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki gen pou abòne ansanm avèk chanèl la. Nou ap pote bon ti travay pou ou, anpil travay, ok, nou ap panse pou ou, gen anpil pwojè, menm lè yo poko reyalize, men gen anpil pwojè pou ou, mèsi bokou. E ou menm tou ki abòne ansanm avèk nou, nou ap fè sa pou ou tou. N ap abòne avèk ou, n ap kòmante, n ap like, n ap fè tout pou ou. Paske nou kwè nan YouTube, se youn ede lòt. Se youn ede lòt. Mèsi bokou. Se jis yon pase mwen te fè, mwen p ap rete. Talè konsa m pral travay. Lè travay mwen gentan rive guys, n ap pale ankò. Nou rete avèk Jezi ki gen tout pouvwa. Bondye beni nou. Bòn joune. Ke Bondye nan amou l, nan konpasyon li, kapab kontinye pwoteje nou, kapab kontinye kache nou. Yon lòt fwa ankò, mèsi bokou guys. Bye bye. A la prochèn. Konnen m renmen nou. Ciao.